Medam, Mesye, bonsoir depi Studio 18 Lavwadlamerik nan Washington. Mwen se Jacquelin Belizaire. Gwo nouvèl la ki tonbe isit Ozetazini e ki parèt nan tout gwo medya yo, se ke daprè La Mezon Blanch, Prezidan Donald Trump ap pare pou l deklare yon ijans nasyonal sou kesyon sekirite fwontalyè. Lòt pwen k ap domine aktyalite a. Ann Ayiti, mouvman leve kanpe kont prezidan Jovenel Moïse la rive nan uityèm jou l. Prezidan Sena Carl Murat Cantave mande prezidan Jovenel Moïse pale rapid rapid ak pèp la pandan li mande opozisyon politik la pou l obsève yon trèv. Isit Ozetazini, Prezidan Donald Trump kontinye ap reflechi sou pwojè lwa ki sou biwo l la konsènan akò pou konstriksyon miray la e pou anpeche fèmti gouvènmantal la demen 15 fevriye a a minui. Epi Larisi eksprime yon lòt fwa ankò apui l pou rejim Nicolas Maduro a, malgre Lèzetazini ak plis pase 50 lòt peyi ap soutni Juan Guaido, lidè otopwoklame peyi Venezuela. Donk, tankou nou di l deja, e se sa k ap domine aktyalite a nan gwo medya ameriken yo, daprè yon sous La Mezon Blanch ta konfime ke Prezidan Donald Trump ap pare pou li deklare yon ijans nasyonal sou kesyon sekirite fwontalyè. Donk, se sa ki parèt nan tout gwo medya ameriken yo, ke se Fox News, ke se MSNBC oubyen CNN, se sa k ap debat kounye a. E Madam Pelosi, ki se speaker oubyen prezidan Chanm Depite a, deja pran lapawòl. Nou pral nan peyi Dayiti, kote mouvman leve kont prezidan Jovenel Moïse la, enben li rive nan uityèm jou l avèk menm revandikasyon ki se demisyon chèf leta. Mouvman sa ki kòmanse depi 7 fevriye pase a deja lakoz plizyè moun mouri, anpil machin ak magazen boule, donk anpil moun pèdi biznis yo. Yon tablo sou sitiyasyon sa. Depi prezidan an monte nan peyi a, se manti sèlman l ap bay moun, pa gen anyen ke l di ki serye, e menm pwodiksyon nasyonal la, li kraze l nan men nou, l antre Latibonit, kote l dechèpiye l nan men nou. Rejim phtk sa a k ap fin peze souse. Aujourd'hui, il est clair que le peuple s'est levé à travers toute la République pour exiger la démission de Jovenel Moïse. Prezidan an ka wè se pèp la ki mande voye l ale. Pèp la retire manda l e l ap rete devan palè pou nou sinifye l ke jodi a manda l fini. Donk se yon panorama, yon tablo de sitiyasyon an, leve kanpe sa kont prezidan Jovenel Moïse e genyen anpil reyaksyon ki tonbe sou kesyon sa e daprè yon sous ke nou kapab fè konfyans ki ta pale avèk premye minis Jean Henry Céant, ta sanble ke gen yon ti dife boule ant prezidan an avèk premye minis la. Donk n ap chache plis enfòmasyon pou ou sou kesyon sa. Epi pandansetan, prezidan Sena li menm, Carl Murat Cantave, denonse dènye zak vyolans ki anrejistre nan peyi a e li fè plizyè pwopozisyon pou debloke kriz la. Li egzòte chèf leta a pou l pale ak pèp la rapido presto pandan ke li mande opozisyon politik la li menm pou l swiv on trèv. Ann swiv yon deklarasyon mesye Carl Murat Cantave devan kamera kolaboratè nou, korespondan nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Nou mande fòk egzekitif la pran responsablite l fas ak nasyon an. Prezidan an pa ka rete nan silans li. Fòk prezidan an pale san pèdi tan. Fòk li bay prèv ke peyi a gen yon dirijan k ap dirije l. E fòk prezidan an pale toutswit, jodi a menm san pèdi tan. Dezyèmman, nou mande pou sektè demokratik e popilè a, nan yon sursaut de patriotisme, fè yon ti kanpe tou piti, toujou, sou operasyon lòk peyi a, yon ti tan, paske gen anpil moun grangou ak swaf dlo ap touye lakay yo, paske yo pa ka deplase al chache pen kotidyen an. Moun ki malad pa ka ale lopital pou y al pran swen. Fanm ansent k ap mouri, andikape ki bloke, timoun piti k ap mouri pou laswenyay, moun dyaliz yo k bloke k pa ka al pran swen, moun dyabèt yo ki bloke, ki pa ka al lopital. Tout ijans ki genyen ki bloke yo, paske peyi a bloke. Nou nan yon sitiyasyon kote poutèt materyèl, medikaman, oksijèn, anpil lopital pa ka bay swen. Nou nan yon sitiyasyon de kriz imanitè, de katastwòf imanitè. Twazyèmman, nou mande pou pouvwa lejislatif la, pou pouvwa jidisyè a, pouvwa egzekitif la ak alye l yo, sektè prive afè a, Sektè demokratik la ak alye l yo, reprezantan prensipal asosyasyon près la, sosyete sivil la, reprezantan legliz, chita prese prese pou fè yon pwopozisyon de sòti de kriz nan enterè siperyè nasyon an, nan enterè siperyè peyi a. Donk se te prezidan chanm sena a, an palan de Doktè Carl Murat Cantave ki mande prezidan Jovenel Moïse rapidman pou l pale avèk popilasyon an pandan ke l mande opozisyon politik la li menm pou l kapab swiv yon trèv. Yon lòt vwa ankò nan gran kò a ki pale se senatè Jacques Sauveur Jean ki mande prezidan Jovenel Moïse pou l obeyi devan egzijans pèp la k ap pwoteste nan lari depi 7 fevriye pase a. Senatè Jacques Sauveur Jean ap reponn kesyon korespondan n nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Mwen menm, pozisyon pa m rete pozisyon inisyal mwen, le pays d'abord. Donk lè pèp ayisyen an nan sitiyasyon sa ke l ye a, pa gen chapo e pa gen kenn moun ki ka fè m fè le contraire ke rete nan kan pèp la, paske du principe vox populi, vox Dei, m pa gen bezwen kenn pouvwa ki pa gen rapò avèk pouvwa pèp la. Wi men e jan m sot di l la, depi 7 jou pèp la ap mande demisyon prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a. Èske ou menm, si m konprann byen, ou pataje lide sa tou? M pa menm bezwen pataje lide a, puiske se pèp la ki deside. C'est le peuple qui décide. Si le peuple décide et demande le départ du président Jovenel Moïse, le président n'a rien à faire, puisque c'est le peuple qui décide. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Se pa mwen ki pou di l pou l ale. Paske se pa mwen sèl ki te mete l. Mwen m p ap pran okenn angajman ki kontrè a angajman pèp ayisyen an. Ok, èske si w gen yon konsèy pou prezidan Jovenel Moïse, 7 jou e anviwon 8 jou nou ka di, kote pèp la nan lari a, li anpil dezòd koumanse fèt, ponp gazolin, magazen, e donk èske w gen yon konsèy pou prezidan Jovenel Moïse nan sans sa a? Prezidan Jovenel Moïse gen yon atitid d'un mauvais berger. Un berger dwe à l'écoute de ses brebis. Si brebi yo ap kriye lanmwe epi bèje a pa koute, sa vle di ke li pa, li pèdi tout feeling de berger li. Jacques Sauveur Jean, Senatè Jacques Sauveur Jean t ap reponn kesyon korespondan nou nan Pòtoprens, Renan Toussaint. E nou pral efektivman nan Pòtoprens, kote ke nou pral rejwenn 2 korespondan nou nan Pòtoprens, Masiado Vilmé avèk Renan Toussaint. Dabò, Masiado Vilmé, nou konnen ke Pòtoprens, sitiyasyon an toujou rete konplike. Di nou nan moman n ap pale la, sa w wè, sa w tande. Mwen salye w Jacquelin, mwen salye zanmi Lavwadlamerik yo. Jisteman nou nan uityèm joune de manifestasyon ki ap dewoule andedan kapital la. Men fòk nou di w Jacquelin se yon uityèm joune ki pa vrèman reponn avèk tout fè depase yo, piske la nou gen yon foul manifestan ki derape ase ta e ki ase minim sa ka di ki pase yo. Pa ka di si se yon repo pou manifestan yo oubyen si se yon apèl avèk grèv la, men nou kapab di ke yo pa vrèman reponn avèk jou pase yo, genyen mwens barikad, genyen plis machin ki li menm veyikile sou wout yo pou nan moman ke n ap pale la. Men jisteman, genyen yon kantite de manifestan ki retwouve yo pou kounya nan kafou ayewopò ki ap eseye pran direksyon Dèlma. Men jan m di w la, yo pa demare ase lontan, yo kapab demare vè 4 è, 4 è 5 yo pou koulye a. Mèsi Masiado. Nou pral rejwenn Renan Toussaint. Renan Toussaint tou sou plas nan Pòtoprens. Renan, ou menm, ki konsta ke w fè nan okazyon uityèm jou leve kanpe kont prezidan Jovenel Moïse la? Bon, Jacques Belizaire, sa m ka di ou, se ke ou konnen ke nou te pakouri nan zòn Petyonvil, nou wè genyen plizyè makèt ki ouvri, ki ap fonksyone nòmalman. Genyen yon bank tou nan peyi a, BNC, nan Petyonvil, nou te wè ki ouvri. Ebyen, men gen plizyè machin piblik ki t ap sikile. E nòmalman, men sa pa vle di pou otan, lè nou rive nan ba Dèlma, lè n ap soti Petyonvil, pou nou wè gen anpil kawotchou ki ap boule jis kote n ap pale la a, e gen de moun ki mase tout ozalantou wout Dèlma Petyonvil la. E moun sa yo, genyen ladan yo nou te pale avèk yo, yo fè konnen ke fòk prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a, lefèt ke pèp ayisyen an ap viv nan yon sitiyasyon trè trè katastwofik, kote moun yo pa gen dlo pou yo konsome pou le moman, yo pa gen manje pou yo manje, e tout bagay ap moute tèt nèg anndan peyi a, e se sa k fè yo detèmine pou ke prezidan Jovenel Moïse kapab remèt demisyon l sou pouvwa pou peyi a kapab rale yon souf. Renan Toussaint, Renan Toussaint, Renan Toussaint, anvan w ale pi lwen, nou konnen ke ou menm ou te prezan nan konferans de près ke prezidan Sena a, Carl Murat Cantave te bay. Èske gon lòt enfòmasyon ke ou ta kapab pataje avèk telespektatè Lavwadlamerik yo sou konferans de près sa a? Bon, e toutafè, Jacques Belizaire, prezidan Sena, li menm li fè divès pwopozisyon. E pami pwopozisyon sa yo, nou ka di prezidan Sena mande pou prezidan Jovenel Moïse fè yon adrès a la nasyon. E dènyè enfòmasyon ke n genyen, e daprè yon sous Palè Nasyonal, aswè a prezidan Jovenel Moïse sipoze fè yon adrès a la nasyon sou kriz politik la. E prezidan Sena ayisyen an mande pou ke gen yon dyalòg konstriktif ki antame antre diferan aktè nan kriz politik la pou wè si yo kapab jwenn yon solisyon dirab a pwoblèm ke peyi Dayiti ap fè fas. Men pa bliye tou ke Jovenel Moïse, daprè rapò Kou Siperyè dè Kont ak Kontansye Administratif pibliye le 31 janvye 2019, e li remèt rapò sa bay Sena a, ebyen, gen de konpayi prezidan Jovenel Moïse ki endekse nan rapò sa a. Donk, sa fè ke popilasyon ayisyèn nan vin gen yon pwoblèm de konfyans pou prezidan Jovenel Moïse. E tout moun ap atann yo aske, kèlkeswa deklarasyon prezidan Jovenel Moïse fè aswè a, sa p ap fè pèp ayisyen an ni cho, ni frèt. E sèl solisyon pèp la panse ki ka rezoud kriz politik la, se demisyon prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a. Mèsi, mèsi Renan Toussaint. Donk se te yonn aprè lòt, e Masiado Vilmé avèk Renan Toussaint ki se 2 korespondan Lavwadlamerik nan Pòtoprens. Kounye a n ap kite kapital la. Donk gwo enfòmasyon ke Renan Toussaint ba nou, sè ke daprè yon sous pwòch Palè Nasyonal, prezidan peyi a, Jovenel Moïse ta sipoze pran lapawòl aswè a. Donk n ap swiv pou ou. Nou pral nan dezyèm vil peyi a, nan Kap Ayisyen, kote ke vil sa fè eko de sa k ap pase nan kapital la. Te genyen anpil manifestasyon, gwo manifestasyon ki fèt e daprè sa korespondan nou di nou, li di nou ke an jeneral se aprè midi ke manifestasyon yo pran. An nou gade kijan sa ye nan Kap Ayisyen. Nan Kap Ayisyen, pratikman, Kap Ayisyen prezante depi kèlke jou yon imaj a double vizaj. Lè n di sa, se ke nan debi matine, toujou gen sektè enfòmèl la sitou ki vle reprann aktivite yo kòmsadwa, tankou nan centre ville la pa egzanp. Men sepandan, gwo magazen yo toujou kenbe pòt yo fèmen. Men depi debi semèn sa a, aktivite yo te vle plizoumwen rekòmanse nan bank komèsyal yo. Men depi lendi, bank komèsyal yo fonksyone demi jounen. Men chak aprèmidi, apati de 2, 3, 4 è, aktivite yo pran lòt fòm. Kote moun k ap manifeste pou mande depa prezidan Jovenel Moïse yo, ebyen yo chanje de estrateji, yo pa manifeste nan manifestasyon spontane. E nou te ka di ke de manifestasyon spontane ki nòmalman. Yvon Martin Jasmin, nou wè ke gon pwoblèm nan Kap Ayisyen, se ke gen pil fatra ki monte akoz de pwoblèm ki genyen de kriz sa kote ke manifestasyon. Eksplike nou pakèt fatra sa yo ke nou wè nan vil Kap Ayisyen an. Se domaj, domaj kolateral, domaj kolateral dan la mezi ke otorite yo menm yo pa gen posibilite pou yo mete machin yo deyò, tankou SMCAS, tankou lameri ki gen materyèl leta yo, men avèk furè dèfwa manifestan yo ki an kolè, donk otorite yo menm yo pè mete machin sa yo deyò pou ranmase fatra yo, donk sa lakòz ke nan chak kwen de ri e Kap Ayisyen, popilasyon an li menm ki an difikilte, machin yo pa ka pase lakay yo, donk popilasyon an li menm li pra. Ok. Mèsi, mèsi Yvan Martin Jasmin, byen ke gon ti pwoblèm telefonik. Nou pral nan yon lòt kote konnya, nou pral gen plizyè aktè politik nan depatman Nòdès, donk nou pral nan Nòdès, k ap mande dyalòg pou rezoud kriz la, pandan ke gen lòt ki fè konnen ke kondisyon yo pa reyini pou sa fèt. Yon repòtaj Jodlè Junior Sainvil, li nan depatman Nòdès. Sa fè plis pase 7 jou manifestasyon prèske toupatou nan peyi a. Manifestasyon sila yo dèfwa ki genyen anpil sèn vyolans ak piyaj, fèt kont lavi chè ak pou mande demisyon prezidan repiblik la Jovenel Moïse sou pouvwa a. Genyen anpil pwopozisyon ki soti bò kote diferan sektè pou rezoud kriz sa a. Pou patizan pouvwa an plas la, wè pa wè, solisyon an dwe soti nan dyalòg. Pandan yo envite prezidan repiblik la pran responsablite l fas a nasyon an. Pwofesè Malou Etienne nan Twou di Nò, Elysée Salnave nan Wanament, se 2 alye pouvwa an plas la nan depatman Nòdès la. Ce qu'il faut dans le pays, c'est la paix. Ce qu'il faut dans le pays, c'est la sérénité. Espwa Ayiti se Ayisyen, ilè itan pou opozisyon an aksèpte chita avèk prezidan an pou nan tèt ansanm pou retire peyi a nan sa li ye jounen jodi an. La a, n ap dakò avèk mwen ke nan sa nou ye la a, il faut que prezidan Jovenel Moïse pran des positions claires et nettes. Sa w tann pa pozisyon klè e nèt? Pozisyon klè e nèt, piske ou se yon prezidan ou ye, konsi w gon maj de manèv, ou pa kapab kite de twa grenn nèg ap fèmen peyi a, ap kraze peyi a. Pou Duchesne Petit-Frère, ansyen kandida malere nan dènye eleksyon yo, òm dafè nan depatman Nòdès la, kraze brize a p ap mennen nou pyès kote. Dyalòg nasyonal la se pi bon chimen nou dwe pran jounen jodi a. Mwen menm m ta mande dabò yon dyalòg nasyonal. Kit prezidan ap kite pouvwa, kit li p ap kite l. Donk m ta swete ke gon dyalòg nasyonal kote ke tout moun chita ansanm anpi idantifye pwoblèm yo. Yon lòt kote, pou ansyen senatè Nòdès la Jean Baptiste Bien-Aimé, dyalòg la pa posib ak prezidan Jovenel Moïse, pandan l bay pou ki rezon. Prezidan an te di pa gen sijè tabou, menm manda l la ka sou tab la. He 7 fevriye nou te wè ti kout pale ke li te fè a, li di ke makak la la pi rèd, pa gen anyen k ap chaje, li la pou 5 an. Nou ka konprann se pou prezidan moun ka fè konfyans. Jodlè Junior Sainvil, Lavwadlamerik, Fò-Libète. Mèsi Jodlè, n ap rete toujou nan dosye Ayiti a. Yon otorite wo plase nan administrasyon prezidan Donald Trump lan fè yon deklarasyon sou Ayiti. Ronald César ap di nou plis. Lavwadlamerik te mande Biwo Konsèy Sekirite Nasyonal Etazini an enfòmasyon sou rankont ant konseye Prezidan Trump sou sekirite nasyonal peyi a, John Bolton, ak minis afè etranjè Ayiti a, Bocchit Edmond. Yon otorite wo plase nan administrasyon Donald Trump la di Lavwadlamerik, n ap site, Lèzetazini kontinye fè dyalòg ak patnè e zanmi nou yo nan rejyon an pou fè diskisyon sou kesyon ki gen enpòtans pou nou tou lè 2. Ayiti se yon zanmi Etazini e nou kontinye ap chèche jwenn mwayen pou apiye gouvènman Moïse la. Fen sitasyon. Ronald César, Lavwadlamerik, Washington. Mèsi Ronald. Sosyete sivil la ak kominote entènasyonal la itilize anpil pridans nan deklarasyon y ap fè sou kriz k ap sakaje peyi Dayiti a. Jean Robert Philippe ap prezante kèk nan reyaksyon sa yo. Sosyete sivil la ann Ayiti ak kominote entènasyonal la reyaji sou kriz politik la nan peyi a nan moman opozisyon an kontinye ap manifeste jiskaske Prezidan Jovenel Moïse demisyone, daprè yo menm. Yon demann Prezidan Jovenel Moïse di ki pa negosyab. Asosyasyon Nasyonal Medya Ayisyen yo, ANMH, ansanm avèk Asosyasyon Jounalis Ayisyen yo, AJH, avèk Asosyasyon Medya Endepandan yo, ami, kondane vyolans avèk entimidasyon manifestan avèk lapolis ap fè sou jounalis yo. 3 asosyasyon sa yo denonse aksyon kont medya avèk jounalis yo, yo di ki pa konfòm avèk demokrasi, eta de dwa, libète ekspresyon avèk laprès. Gwoup dwa zimen yo, tankou Sant Analiz avèk Rechèch Dwa Moun, Komisyon Episkopal Nasyonal Jistis ak Lapè, CJLAP, avèk lòt òganizasyon dwa moun eksprime kè sote yo fas ak sitiyasyon an k ap deteryore chak jou. Kolektif 4 desanm nan, bò kote pa l, pibliye yon deklarasyon pou l mande elit peyi a remete an kesyon sistèm gouvènans lan ki favorize koripsyon. Chanm komès avèk endistri a mande yon dyalòg ant sektè konsène yo. Sektè relijye a ale prèske nan menm direksyon an pou li mande yon solisyon nan kriz la. Konsila Itali ak Pewou kondane zak briganday yon gwoup manifestan te fè nan lokal yo 12 fevriye pase a. Responsab konsila sa yo raple Leta ayisyen obligasyon li genyen pou l pwoteje misyon diplomatik peyi ki gen reprezantan lakay li, dapre atik 59 Konvansyon Vyèn 24 avril 1963 a. Jean Robert Philippe, Washington. Mèsi Jean Robert Philippe. N ap pran poz anvan nou antre nan aktyalite a isit Ozetazini. Ou toujou sou Lavwadlamerik ap emèt depi Washington DC. Jan tankou nou te di l nan kòmansman pwogram nan, gwo pwen cho a se yon sous oubyen La Mezon Blanch ki konfime ke Prezidan Donald Trump ap pare pou l deklare yon ijans nasyonal sou kesyon sekirite fwontalyè. Pandansetan, Jean Robert Philippe di nou demokrat yo espere lidè ameriken an li menm l ap siyen pwopozisyon lwa pou evite gouvènman federal la fèmen yon lòt fwa ankò, e nou konnen delè a se demen vandredi 15 fevriye a a minwi. Jean Robert Philippe. Prezidan Donald Trump fè konnen li pral fouye byen fouye pou wè si pwopozisyon lwa komisyon 2 pati yo, donk demokrat avèk repibliken yo jwenn pa gen pyèj ladan l avan li pran yon desizyon final di se 15 fevriye, dat gouvènman an kapab swa rete louvri oubyen fèmen. Demokrat avèk Repibliken yo jwenn yon antant pou finanse konstriksyon miray ant Etazini avèk Meksik epi evite gouvènman federal la fèmen. Prezidan an di li reziyen l avèk montan 1 milya 375 milyon dola Kongrè a ba li pou l konstwi miray la, menm si montan sa a reprezante yon ka nan 5 milya 700 milyon dola li te mande. Prezidan an ki t ap pale nan biwo Oval la isit Washington felisite Repibliken yo sèlman pou antant lan pandan li kritike Demokrat yo pou pwennvi radikal yo. I have not seen it yet. I appreciate all the work the Republicans have done because Menm si mwen poko wè pwopozisyon lwa sa a, m ap di ke mwen apresye travay Repibliken yo poutèt yo kanpe tennfas devan radikal gochis yo. Mwen pral analize l, men fò m di mwen pa ta renmen gouvènman federal la fèmen yon lòt fwa. Se t ap yon bagay ki terib. Komite ki soti nan 2 pati yo, donk Repibliken avèk Demokrat, pase tout nwit mèkredi a ap travay sou langaj pwopozisyon lwa a avan chanm Sena avèk Depite a vote l pou voye l bay Prezidan Trump pou siyati disi vandredi. Demokrat yo kalifye antant lan kòm yon soulajman, pandan ke Repibliken yo konsidere montan yo ofri prezidan an kòm yon avalwa. Lidè minorite nan Sena a, Chuck Schumer, di Prezidan Trump ap jwe yon gwo wòl jounen jodi a. Li kapab siyen pwopozisyon lwa a pou evite gouvènman an fèmen, oubyen li kapab poze veto l sou li. Yon dosye n ap swiv. Jean Robert Philippe, Washington. Mèsi Jean Robert Philippe. Epi yon lòt pwen cho ankò, se nan Moskou, kapital Larisi, otorite yo nan Kremlen ak responsab medya leta yo rekonèt ke prezidan Venezuela Nicolas Maduro kòm, n ap site, lidè lejitim peyi a. Byenke Lèzetazini ak 50 lòt peyi, yo menm y ap sipòte Juan Guaido, ki se lidè oto-pwoklame peyi Venezuela. Mezanmi, se la n ap mete fen nan pwogram nan. Se te yon plezi yon lòt fwa ankò pou n te sèvi w depi estidyo 18 Lavwadlamerik nan Washington. Mwen se Jacquelin Belizaire.